anfòm wi maten an. Mèsi. Men sa k pase menm? Premye fwa m wè yon sèvant k ap travay epi li toujou bèl nan eta sa menm. Epi w konnen patwon, fò w kenbe kò a pwòp. Ah, ou konnen m vrèman renmen sa wi. Apre sa tout bagay anfòm cheri? Wi. Ok. An pasan, ou poko fè anyen la non? Mwen poko fè anyen non. Bon, ou konnen m grangou cheri, depi m leve m twò grangou, m pa sipòte li. Kisa w fè sa? Gaz la te fini, se maten an mwen al veye gaz. Ok, no pwoblèm. Men, ou konnen n ap pale yon dosye, sa fè lontan, ou pa janm ban m repons non, sa k pase menm? Bon, si ou wè m poko ba w repons, se paske m poko wè sa pou m di w vrèman. Mwen mèt an tou sa fè w poko wè sa pou di m nan. Paul la e pran nan ou l ap soti. Non, ti pitit ou a tèlman bay pwoblèm nan kay la. Ah cheri, pa okipe de ti pitit. Ou konnen, timoun e toujou konsa. W ap toujou jwenn sa. E ou k pou jere sa yon fason. Ou wè sa m di w la? Non, tifi a gon jan l ban m pwoblèm nan kay la. Bon, se pa t poutèt ou menm m t ap kite travay la deja. Afè sa cheri, si w kite l avè m, kote m ap vini? Kisa m ap manje menm? Kisa m ap bwè? Nan kay la yo k ap jere m, m pa gen moun nan kay la ankò non. Kot sa w pa ka konprann? M vle w pwomèt mwen yon jou sa ap mache. Bon, m panse yon jou sa ka mache, m poko ka di w wi non. Pwomèt mwen sa, pwomèt mwen sa. Èske w pwomèt mwen sa? Wi, m pwomèt ou sa. Mèsi. Toulèka degaje w paske m deyò a, m grangou m ap viv kot madanm nan deyò a. Dakò. Ti fi, kòman w ye cheri? Oh, kote sa? Kòman w ye tante? Anben, nou la n ap fè efò. Bagay la fè m sa. Ya, enben, m ap rive nan chanm nan wi ti fi. Dakò, m ap vin kote w. Dakò, bòn joune. Alright. Dakò. Koko menm, m te bezwen w. Poukisa? Awa ou poko prepare anyen depi maten, mwen grangou, m bezwen manje m manje. E paske pa t gen gaz wi ki fè m poko prepare manje. Sa m pral di pou gaz ki te fini an? E pa travay w ap travay? M ap travay poukisa? Pou m Wi, w ap travay fò w mete bagay Kijan w ye nan kay la? E pa pa m vin file oubyen se travay ou vin travay? Ban m di w yon bagay, m pa vin la pou zen non, m vin travay, ok? Epi fò w mete w an jan, se travay w ap travay. Ou dwe mare tèt ou, mete vye rad sou ou, e pa sa ou mete sou ou. Epi ankò m grangou, fè vit fè manje ban mwen m manje wi. Sa manzè panse l ye la menm? Tifi a ap banm pwoblèm nan kay la wi. E janm wè a la m genlè pap ka menm avèk patwon an paske si tifi sa konnen e nan zen lap lage. Mwen menm m pa konprann sèvant lan menm non. Sa sèvant lan genyen? Oh manmi m leve la sèvant lan pa prepare anyen ditou epi lap fè makiyaj se sou limenna l kanpe. De tout fason fòm jere bagay yo wi. Fò patwon an nan 2 planèt. Pa okipe w cheri map jere l. Ou konn sèvant lan lontan cheri. Sèvant lan te son moun ki te toujou fre. Se pa paske lap travay lakay moun li pa fre cheri. M pa wè sa anyen. Mwen pa di l pa pwòp manmi men jan de abiman sa yo pa menm. Se pa pa m li vin file nan kay la oubyen? Sa w di konsa Vava? Kòman w vin file pa paw la? Sèvant lan son moun mwen konnen lontan wi Vava. Mwen pa renmen jan de abiman sa yo manmi, m pa renmen yo. Lè fini tou m pa kwè mari m ap pran feeling nan sèvant lan. Kisa mari m pral wè nan sèvant lan la? Manmi, abiman sa yo, sèvant pa dwe pran abiman sa yo, mete ti bout pantalon, mete ti bout wòb, lè l bese menm sou bagay apa, m pa ka konprann. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Pou kesyon de abiman sèvant lan m ap jere sa. Kòman w vle sèvant lan ta abiye la ki ta nan gou w? Ebyen manmi sèvant la mete yon wòb nòmal sou li byen yo vann nan mache yo vann wòb sèvant nan mache la met la mare tèt li nòmal men ti bout pantalon m pa renmen abiman sa yo manmi. Ok cheri, m ap fè sèvant lan mare tèt li e m ap fè l met tabliye ok. Dakò manmi. Ok cheri. E m t ap byen kontan. Dakò cheri, m ap fè sa. Ou konnen, pa gen tan. Ou konnen zòn nan ba yo toujou, y ap toujou bloke. Oblije vin fè bouda m pa pase. On lè konsa m pale avè l, ou genlè pa vle pale avè m la. M pa janm desann anba a non, pa la. M gen pou m desann anba a pran bezwen nan men w. Sa k pase menm? Non, ou konnen m gen lontan m pa wè w. Pa di m pwoblèm mwen gen avèk jèn anndan an non. Non, ou pa gen okenn pwoblèm. Ou pa gen okenn pwoblèm. Sa m pran vwa a, non. Kòman tifi a ye menm? Kòman li non ankò? Vava? Vava. Talè a pandan m chita la, Vava vin kote m epi m ta wè l pa konprann sèvant la a Jòj. Bon, m pa konnen, li di m li pa konprann sèvant la a Jòj, fò m voye je sou sèvant la a Jòj paske jan l wè sèvant la nan kay la, l pa konprann li a papa l. Depi lontan nèt, genlè Jòj la vakabon wi. Eyy! Akaden, sa w vle di? Ou poko di Jòj anyen? M poko di Jòj anyen, jis m ap swiv moun avan. M pa, ou konnen m pa renmen aji san m pa reflechi, m ap swiv yo avan aprè. Si sèvant lan yon bèl fanm li ye, l ap pran mari w nan men w. Se mwen k fè manje menm. Ou konnen, ou konn manman konn fè manje. Enben frè, kisa pou m fè la? M pa konnen. M te byen anvi pale a Jòj tou wi. Sa k pase menm? M pran wi, m pran. M ap rive kot frè w anndan an. Ebyen ok. Men, chèche m di w, mete makiye sa p ap bon pou Jòj. Sa w vle m fè freo? Ah, m bezwen Jòj. E, Jòj! M pa konn si l okipe anndan an non. Jòj anndan, ou mèt al kote l. Ok, sè. Oh! Jòj! Wi? Kot freo? Oh, ah. Freo! Sa k gen la? Ah, atè m soti. M pa wè w menm, sa k pase? Ah, ou konnen. Chita nan menm. M atè m tou sote sou, m sote kè m li di m m ap pase a, li te di m tou antre la. M panse nou pa renmen chita. Sa k gen menm? Ah, ou konnen kòman fwaye a ye. Ah, sa konnen. Sa pa fò menm. Ah, ann soti ti kote a. Konnen sè m ye vrèman vre, men. Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la? M pa rayi ti dam nan non. M pa rayi. Ah, monchè. Ti dam sa menm la l ap travay. Mwen la poko nan fè bagay menm. Ah, ou mèt swiv je w baz. Mèt swiv je w. Ou byen, m wè sè m nan l ap plimen deyò a. Epi ou fè m anndan. Ok bon monchè. Sè la, m p ap ba w manti menm. Chak tan m gade manzè menm, li fè m pa anvi al nan fanm deyò non baz. Epi? W ap tonbe anndan kay kanmenm. Non monchè pa fè sa, pa gen moun anndan kay la poko. Sèvant lan m pa nan kòl. Wè sa m di w nan menm. Sa k rele kòm aktivite w ap gwo nèg sou pye menm, ap bat fanm nan. Gade tan menm, ou pa m tan pou sexy kounya. Sèvant la ap okipe w papa. Non se pou sa m p ap ba w manti baz, sèvant la ap okipe m wi. E li toujou fè manje anndan kay la menm. Tout sa m bezwen li toujou prè pou ban mwen. Sèl pwoblèm li pa manje pou ou menm. Monchè m p ap ba w manti, m poko fè l non menm. Yon sèl fwa m sonje l te fè, li te fè yon ti manje anndan kay la. Te ba l yon ti bannann yon patat bon. M ap fè. Wè sa m di w non menm. Ah konbè, m pa kwè m ap rete non, e pase m te bezwen pase. Monchè m gen pou bagay m al jere la tou menm. N ap tou ale. Enben pa gen pwoblèm menm, n ap pale menm. Enben ok. Ah, sonje m di w fò w envite m la sou la. Pa fatige w baz, pa fatige w, pa fatige w. Ah, wi, konpè, m pa wè moun yo la pou m di ale non, di ale non. Pa gen pwoblèm menm, m ap di yo sa pou ou. Enben ok. Ah, di ti la nan kizin nan mwen sa avan. Pa gen pwoblèm frè m, pòte w byen frè m. Salye moun yo mwen tande menm. Enben ok. Alèz brother. Kot madanm mwen? Chérie? Oh, ou te anndan? Chita non baby. Chérie, sa k pase menm? Sa k ap fèt? Kòman w te ye? Kòman w ye? M anfòm chéri, ou menm? Konnen, m la, tout bagay anfòm. Kòman w ye tande? Konnen, tout bagay anfòm wi. Men sof ke m gen yon bagay ki te make m pandan nwit lan. Sa l ye cheri? Ah, pandan m leve nan lè 4 è di maten, m pase menm sou kabann nan m pa wè w. Bon, a kilè w leve menm? M te leve bonè wi cheri, paske m leve m tou vin chita deyò a, m wè w ap dòmi, m konnen w fatige, m jis kite w dòmi. Poukisa w fè sa? Ou konnen 4 è di maten cheri, nou gon dènye lè pou n pase. Lè sa cheri, depi m pa pase, m pa alèz ditou non. M konnen bebe, men m konnen w fatige, m kite w dòmi. Cheri, wè m mèt fatige, pou bagay sa m pa janm fatige. Lè 4 è di maten menm sa se pou li anpil, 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 anpil. Ok cheri, ok cheri. Pwochèn fwa lè m leve, m mèt leve m, ou te mèt ap dòmi kèlkeswa jan sa ye, m ap leve w. Men m te gen pitye pou ou paske m konnen w fatige, m kite w dòmi. Enben ok, men ou pa bezwen gen pitye pou mwen ankò tande. Enben ok cheri. E mwen m ap dòmi leve m. Epi bato chokola. M ap fè sa bebe. Ok. Cheri, an pasan, m te anvi al wè manman m wi. Vrèman? Oh, kilè w te konte fè sa menm? Lòt semèn bebe. Lòt semèn, lòt semèn. Ok, men konbyen tan w pral fè? Tout tan sa, cheri. Men cheri, ou konnen m gen lontan m pa wè granmoun nan. Fò m pase yon ti tan avè l. Ah, cheri, ou ka al wè l, m pa gen pwoblèm ak sa. Men ou pa oblije fè tout tan sa deyò. Pou fè gwòsè 2 semèn deyò. Ou panse m ap alèz? M pa ap alèz tou, mwen menm tou bebe. Men m oblije fè yon ti tan ak granmoun nan. Jis ou konnen nou pa wè lontan, m pase yon ti tan, nou fè ti pale bagay sa. Ah, tout tan cheri. M panse w ka al fè 2 jou avè l. 2 jou, ap plizoumwen. 2 jou? E wè sèlman m bezwen wè l cheri. Pa pwoblèm. 2 jou p ap sifi bebe. Ok, m ap ba w 3 jou. P ap sifi toujou. P ap sifi. Ok, ki pa pwoblèm. M al fè yon semèn tande cheri. Men de tout fason, w ap manke m nan kay la. W ap manke m tou bebe. Men m oblije fè yon semèn avè w jis pou m ka pase du tan avè w. Ok, ki pa pwoblèm, m mèt ale. Ok cheri. Enben ok bebe. Mèsi dèske w kite m ale. Ok, bon, mwen plis enterese pase w, ou mèt ale tande. Ou mèt ale, al fè 2 mwa tande. Al fè 2 mwa. 2 mwa cheri. Ya, ou mèt fè 2 mwa. Kouman 2 mwa? Paske mwen anvi wè w pou w ka gentan amize w avè w, bay ti blag bagay. M pa mande w pou m fè 2 mwa, m mande w pou m fè 2 semèn, ou pa dakò a 2 semèn. Mwen pèsiste. Ou mèt al fè 1 mwa, ki pa pwoblèm. M p ap fache, e mwen di w ale, ou mèt ale. Enben ok bebe. Dakò? Dakò, mèsi. Ben, m gon bagay m pral jere anndan cheri, n ap wè talè. Ok bebe. Dakò, bòn jounen cheri. Ebyen Newton, ou konn sa k genyen? Mwen pral andeyò. M pral wè manman m. M ap kite mari m pitit mwen kay mwen nan men w. Ou tande sa m di w Rosie? Fòk ou byen pran swen pitit fi m nan wi. Wi, m ap byen pran swen l. Sitou mari w m ap byen pran swen l. Sitou mari m w ap byen pran swen l. Kòman sitou mari m w ap byen pran swen l la Rosie? Non madanm, e pa pou anyen m di w sa. Sa vle di m ap leve pi bonè pou m ka fè manje pou yo. Ok Rosie. Sonje sa m di w wi Rosie. Lè m vini piga gen pale anpil non Rosie. Ebyen ok Rosie ou mèt ale. Vwala Rosie. Madanm nan pral andeyò. M kite l anndan l ap prepare l, l ap met rad sou li. Jodi a pa gen wout pa bwa. Tout bagay ok. M pa vle w al dentist, fè dat bagay sa yo, tout bagay ok. Wè sa m di w la? Pa gen wout pa bwa jodi a. Èske ok? Èske tout bagay anfòm? Èske tout bagay ok? E sa pou di m wi. Bon, m panse sa wi. Ben, e pou di m. Lè ka w konn madanm mwen nan lè a, m pa ka ret la twòp. Lè l ale, m ap kontinye. Ok? Dakò. Aprè. Aprè. Fò m wè m lakay se pa m ap chonje w. M ap sonje w tou cheri, men m oblije al wè manman m. Antouka cheri, m swete w bòn wout. Pase bèl wout, Vava. Vava! Papi! Vin non cheri, manman w pral ale. Oh manmi. Cheri m prale. Ou konnen bebe, m pral ale. Oh, ou pral manke m wi manmi. W ap manke m tou cheri, men fò m al wè l. Cheri, manman oblije ale, ou konnen l pa ka rete. Li gen lontan l pa wè moun, ou pa oblije rete pou fè l al pase yon semèn avè l. Pa pou l avè w cheri. Pa pou l avè w cheri, sa w gen? Pou la cheri, epi Rosie la pou fè manje pou ou. M pa panse w ap manke anyen. Dakò cheri. Rosie! Wi? Rosie, m ap sòti. Ou konnen m ap sòti, m pral wè manman m, pa vre? M kite pitit mwen nan men w. Byen pran swen pitit mwen wi. Kay la nan men w. Sonje tout sa m te di w, Rosie? Wi. Piga gen dout non, Rosie. Non. Ebyen oke, m ale, oke? Rosie, sonje tout sa m te di w? Wi. Ebyen oke. Wi, cheri. Ouf, gade non cheri. N ap pale, salye moun yo pou mwen. Dakò cheri. Ok. Dakò? M ale cheri. Dakò. Vava, Vava. Pale. Pale. Wi, m ap voye kout mesye ak mwen cheri. Ou konnen manman w pa la bagay, fò n gen ti kòb nan men nou. Ay, dèfwa m bezwen ti bagay pou manje sou mwen, ou konnen dèfwa e pa tout tan sèvant lan fè manje nan kay la. Ou wè sa m di w la? Ya, men èske ou konn kay sèvant, konn kay mesye Jak? Non, papi, ou konnen m pa konn moun sa, m pa konn sòti. Poukisa se jodi a, se lè manman m pa la ou chwazi voye m? Epi papi, poukisa ou pa ka voye sèvant lan pito? Ou konnen manman m pa la, m pa. Sèvant lan fò l gon ti tan poz tou, ou konnen l toujou ap bourike nan kay la. Se li k ap lave veso, li k ap fè manje. Dèfwa li pral nan mache, ou konnen. Fò n jere l tou. M ap eksplike w. Ou wè bwat a mesye Jak lan? Trè fasil. W ap sòti deyò a. Wè l? W ap file tou dwat, tèt sou isit konsa. Èske w wè sa m di w la? Yon machann pate, sèl li menm ki sou wout la. W ap file ale, tout ou machann pate a pa kanpe. Lè w rive kote l lan, w ap jwenn yon wout ki fè konsa, sou lamen dwat. Ou wè sa m di w lan? W ap antre ladan l. Fin ou fin antre, w ap file ale. W ap pase yon premye baryè wòz. Li gon ti machann sosis bò kote l la. Pa antre la non. Ou wè sa m di w lan? W ap pike pi wo toujou. W ap wè yon boutik ki make Kontinye. Ou wè sa m di w lan? Boutik la make Kontinye. Epi, ou pral pi devan toujou. W ap jwenn yon ti koridò ki fè isit, antre la, lè w rive pi devan toujou, w ap jwenn yon lòt ti koridò ki make Enpas Midori. Antre la, epi, w ap jwenn yon ti baryè wòz frape ko, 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 epi mande pou mesye Jak. Men sa w di yo pa yo antre la, yo soti la, m p ap ka sonje tout bagay sa, tout pakou sa yo. Kòman sa cheri, lè w ale lekòl, yo ba w de twa kat chapit pou w ap etidye, ou pa etidye, ou pa kenbe tout nan tèt ou? Men sa yo se leson papi w ap di m fè koub la, fè koub la, fè koub la, kòman m fè sonje valè ti bagay gen nan. Ou ka konprann sa. Trè fasil cheri. Depi w fè tout sa m di w yo, w ap rive trè alèz. Èske w wè sa m di w ma cheri? Ebyen papi, m ap swiv, m ap gade. Ebyen antoulèka ale cheri. Fè papa w plezi. Ebyen dakò papi. Dakò bebe. Dakò. Alo manmi, ou gentan nan estasyon an? Wi manmi, vini tousuit tousuit, pran pran machin ou. Vini, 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 lè w fin fè vit an sou sa k pase, vini m bezwen w manmi, m ap tann ou devan. Fè rapid manmi, poko pran machin. Wi manmi, m ap gentan di w lè w vini, m ap gentan di w. Wi, wi ou mèt vini, m ap tann ou la.